Guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, guys, se Jefferson ankò. Jodi a nou tounen pou nou fè yon ti griyo. Nan videyo a la, n ap gade nou wè vyann nan, sa se dlo sitwon, sa se epis kreyòl, magi, epi sa se yon ti piman wouj, epi sa se sòs piman pike ayisyen an nou fè. Epi la, nou gen yon ti diven blan tou m ap mete ladan l. So, sa se resèt pa m, ou konnen m toujou ap mete yon ti bagay, sa e pèsi, sa se sèl, epi bannann yo pou nou fè l ansanm avèk bannann fri. So, vyann nan m te gentan lave l deja. So, la m gentan ap mete epis yo, m mete tout bagay yo deja pou m marine l. Epi pou m al mete l bouyi talè, jan n ap gade la, la li gentan gen tout bagay yo nèt, epis kreyòl. Epi lòt ti epis an poud m te mete kote m pa t montre nou li. Epi sèl, magi. So la, li gentan ap bouyi la, so nou pral dekouvri l pou nou wè kòman sa franche. Ok, la vyann nan ap bouyi la. M pa t met dlo, m pa t met anpil dlo.